Réalisateur Keno Production. Frechè, frechè. M ap leve la, m genlè deranje w. Ou pa deranje m non, sa k gen la? M ap leve m pral travay la, m ap kite w nan kay la. Lè w leve, e w a fè sa w gen pou w fè nan kay la, ou tande? Sa m pral fè, m pa konn kòman yo limen bagay sa yo. Kòman, gen chabon? Non, pa gen chabon. Gen bwa? Non, pa gen bwa. Kòman m ap fè fè manje a? Bay bwa sa e bay Ayiti. An men kòman m ap fè fè, kòman m ap fè fè manje a? W ap, nan, w ap fè l, w ap fè l kanmenm. Chache yon jan pou w fè l kanmenm. An men bon, m pa konn li, m pa konn kòman yo itilize bagay sa yo. W ap fè l kanmenm. Oubyen tou, si m vini tou m pa jwenn manje, m ka m al achte manje. An men e mwen sa m ap manje? Ou kite, bon mezanmi, gad yon mizè Letènèl. Ou pa bezwen pè, pa gen moun k ap antre anndan bagay sa yo, m ale tande. An men oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Se sa k pa bon. Nèg la pran pòz li, li sesi, li sela. Men non vye kay, gade yon bann vye bagay. Mwen m wè nèg la antre anndan, m wè l pase nan yon kay, m panse kèk nan bèl kay, m panse kay la se pou li. Men kote nèg la vin mete m la. Chè, a e tenten mesye. Sa e tenten. Menm lè m te lakay mwen, m pa t nan bagay sa yo. Men kounye a l voye m al fè manje, m pa konn kòman m pral limen bagay. Kòman m konnen yo limen? Bon, si l pran dife avè m, kòman m konnen m pral limen yo? Chè, sanble nan mizè m met tèt mwen, Letènèl. Mwen sa e mizè yo ye mwen. Bon, m pa abitye nan mizè sa yo mwen menm. Dèfini yon twalèt anndan yon kay. Tankou pou w ap chita la pou moun nan twalèt anndan kay. Moun konn twalèt anndan kay, Bondye. Bon, kounye a, si m grangou la, kisa m pral manje? Chè, ay mizè yo ye. E mizè m Letènèl. Bon, kòman m fè pran nan bagay sa, Seyè? Sa se yon trajedi moun ap pase nan Sendomeng. Vrèman trajedi a. Antouka, m konnen Bondye, bon, e Bondye k ap bay, li k ap separe. Bondye ap montre m kòman pou m fè, pou m viv kanmenm. E pa gen kote ki gen dlo ak sèl. M pa yon moun k ap mache pale moun mal, m pa yon moun ki nan bagay moun. Ok, Bondye konn tout bagay, Seyè. Ba yo yon bagay limen sou tèt ou, si w konn dife cho nan tèt ou. Men m konnen m pa konn kòman m ta etenn li. Li ta sot la, li ta touye bagay la pou l pa ta bagay nan tèt mwen. Bon, tout lasent jounen sa la. M pa konn kòman m fè met tèt mwen nan bagay sa yo jamè. Soti la, m pral pran lari sa la. M pral fè kèk street. M pral fè street. Ti jan nan pran klere mesye. Pè Frechè! Pè Frechè! Ey, kolòn, afè pa m, zanmi pa m, sa k gen la? M pale w menn. Kote nou prale? Depi m te byen bezwen w menn, m bezwen pou men lage m sou anlè. Non. Sou ba yo m wè moun ap danse a, m bezwen pou fè sa mwen pou mwen, tande. Oh, nan jou k ap vini la m pral moutre w. An men ok, mèsi anpil. So, sòti m ta pral mennen w al fè kèk street la pou m moutre w lari a la, m pa konnen. An, n ap pran lari? Oh, monchè, depi lè m vini an, m pa janm sòti vre non, men li t ap enpòtan wi. Enben, al met rad sou ou, men m ap tann ou la. Bon, m pral aprann konn lari a. M vin la, m pa janm mache. M pral konn lari a la, papa. Oh, Pè Frechè. On kote m pral mennen w epi chemiz sa w pou met sou ou. An chemiz sa pa bon? Chemiz, on mayo pou pran monchè, gen rad la monchè. M konnen w pa t vin a rad, gen rad la monchè. M te vin a rad monchè. Ta di m sa monchè. Oh, oh, a vle di pou m byen fre konsa lè fini ou menm pou met, ah monchè. Ah, ou genlè, fò men kite sistèm mòn nan wi. Ah monchè. Alèz menm, on bèl grenn mayo, met bèl grenn mayo sa sou ou. Sistèm mòn monchè. Non, e pa blaze m ap blaze w non. Zanmi an vle pou m al nan lari. Ok. La m kwè m anfòm wi la. Men nou pa jwenn kèk ti grenn fanm deyò a tou? Oh, se pou fanm w ap jwenn fanm wi monchè. Bon, m pa konn lang y ap pale a, kòman m ap fè? Non monchè, gen Ayisyen tou monchè, w ap. Mete chapo a byen baz, mete l byen, se swa w mete l konsa oubyen wè ou vire devan dèyè. Non, a di, sa konnen, lè m lakay mwen se konsa, e konsa m te defen granpapa m te konn mete yo, a di m tou mete l prèske konsa. Non, m pa renmen l konsa. Mete l konsa? Se swa w mete l konsa, mete l dwat, oubyen mete l devan dèyè yo. Dakò. Non monchè, konsa, konsa, asi, konsa. Se konsa? Wi, asi, konsa. Kèt mesye, kèt mesye! Ok, la l bon la. Wi, la l bon la. Moun ki gen pwoblèm nan met men nan pòch ou dja. Bon, ale non frè. Mèsi. Gen menm Ti Mate. Rèd rèd wi. Yo, Gen menm. Anba yon kontwòl menm, men. Poze men, gade plis sòt k ap woule, ti fò sou li k ap pase. Kote sa, men, efò nèg ap fè, men, nou konnen. Yo, palan de sa, papa. Nèg pa ka vire men non, men. Akoz de bagay imigrasyon sa, papa, nèg pa ka fè swit menm. Non, men, jodi a la, men, mete grenn nan. Wè, wè, reziye m, reziye m la, baz. M reziye m la. Reziye m, reziye m la, frè m, m di m ap met kò m deyò jodi a la, pase m te dat m pa wè medam yo menm. Yo, blòdè, pa ka pa met tèt deyò menm, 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 M te dat m pa wè medam yo, baz. M di jodi a la, imigrasyon pa imigrasyon, Bwa Kale li ye. Bon, imajine ou nan peyi m ap prale, menm ke m konnen peyi m nan pa twò nòmal vre. Men mwen, men m pa fin renmen Ayiti sa non, papa. Nan moman Bwa Kale sa, baz. Imajine ou, te jou la m sot Ayiti, men nou konprann sa m vle di la. Men sa e ou menm pyès. A tout sa men fò bat pou fon kout pye dèyè a, men nou konprann. Mwen gen pou m ale, men m poko konn kilè. Ou pa ka pa fon kout pye dèyè a, men. Non, non, men fò m, ou konn sa m di w la, menm si imigrasyon pran m pa gen pwoblèm, men pou di w a la pwòp desizyon m pran sa, papa. Yo. Yo, wi, men nou konnen nan lari a, men la, m ap chache ti medam yo, m ap vini, men pa cho non. Ya, ya. Hey, kòman w ye, kolòn? ¿Qué fue? Oh. E bon ayisyen? ¿Quién haitiano el diablo está hablando ahí? Oh, oh, bon. Mezanmi, wout chemen lakay mwen m t ap mande w wi. ¿Y qué? Epi, on pawòl m t ap di w la tou wi. ¿Qué, qué fue? M panse te pale kreyòl, on pawòl m t ap di w la wi, e mwen imigrasyon anlè a la, m te vle di w sa. Hein? Kote w wè yo la? Langèt manman w, te kwè w pa t pale kreyòl. Te kwè w pa t pale kreyòl. Hein, e la, m pran w. Ou wè, e lè w wè yo dèyè vòlè konsa, kounye a e fouye y ap bat pou yo fouye moun, y ap pran pòz pran yo. E kwè w pa t pale kreyòl. Kèt manman w.